Hi guys! Nan videyo jodi an, nou vin pataje yon nouvo tretman ansanm avèk ou ki vrèman bon, k ap kapab ede w pou w kapab rete an bòn sante. Nou pral pataje ansanm avèk ou rezon e benefis ki genyen nan fèy bètwouj, poukisa ou dwe itilize l. So, jan ke n ap gade an, bètwouj lan se youn nan bagay ke nou menm Ayisyen nou itilize anpil pou nou fè salad. Anpil nan nou konnen li trè trè bon, li vrèman bon pou nou fè salad ansanm avèk li. Men èske ou te konnen fèy bètwouj lan ou ka itilize l pou w kapab trete tèt ou tou? Li trè bon pou kapab ede w rete an bòn sante. Li ranpli avèk vitamin A, vitamin C, vitamin K, vitamin B7. Li ranpli avèk phosphorus, li ranpli avèk magnezyòm, zenk, potasyòm, copper. Li vrèman bon tou pou kapab ede w kont Alzheimer. Ou menm ki pa t konnen, ebyen mwen envite w kòmanse itilize fèy bètwouj kounye a, si toutfwa se pa yon bagay ke w te vrèman konsidere kòm yon tretman ki kapab ede w pou w rete an bòn sante. Jan ke n ap gade la, mwen pran fèy bètwouj lan, mwen lave yo. Yo vrèman pwòp, kounye a m rache yo an peti mòso. Sa m ap fè, m ap mete l nan yon veso kote ke aprè m fin mete l nan veso sa, m pral mete yon kantite dlo ladan l pou l kapab bouyi. N ap kite l bouyi pou 5 minit. Nou p ap kite l bouyi twòp paske l vrèman gen yon ti gou amè, so kanmenm nou p ap kite l twò bouyi pou gou amè an pa twòp nan bouch nou. Sa n ap fè aprè ke w fin bouyi l, w ap koule l nan paswa, aprè ke w fin koule l nan paswa, ebyen bwason sa w ap bwè l. Li trè trè bon, l ap kapab ede w pou netwaye sistèm iminitè w, pou w kapab rete an bòn sante. Ou menm ki anemi, ou menm ki genyen pwoblèm zo, li vrèman bon pou ede w. Ou menm ki gen pwoblèm nan zye w, li trè trè bon tou pou kapab ede w. E l ap ede w pou w kapab evite maladi ke nou rele Alzheimer.